Donk jodi a nou vin pale w de Chan de Mas, e anpil moun konnen sou non Channmas, donk ki konstitiye aktyèlman chan de batay pou le gang. Donk li sitiye li a de dwa de Palè Nasyonal. Donk malgre tou, malgre jan li sitiye pre avèk Palè Nasyonal, e lapolis pa kapab menteni lòd nan lye sa. Donk nèg Viv Ansanm yo, yo rete tou pre avèk Channmas. Donk ou kapab di lontan Chan de Mas se te konstitiye yon lye pou moun al etidye, e yon lye tou pou moun al distrè yo, e yon lye tou pou moun al fè kèk ti rankont avèk ti mennaj ou. Donk jodi a, e lye sa, li pa sa nou te panse a ankò. Donk malgre entèvansyon lapolis, e pou yo te kapab menteni lòd nan Chandmas, donk Chandmas li konstitiye yon lye dezètik, paske pa gen anyen ki ouvri, pa gen anyen e pou moun al distrè yo lontan, n ap raple w, e pou moun ki te konn al viv, pou moun ki te konn al divèti yo Chandmas, donk Chandmas li te yon lye pou moun al pase yon ti tan, al retire yon ti kalkil, e donk al pale avèk yon ti mennaj, al etidye, al nan kèk ti sèk de diskisyon. Donk moun sa yo, yo pa egziste ankò, lye sa pa genyen ankò. E n ap raple w Chandmas, gen moun ki fòme nan sa n rele dwa, e ki genyen plis fòmasyon yo pran Chandmas olye de lekòl yo t ap etidye a, paske Chandmas li te konstitiye yon lye kote ki gen anpil moun ki gen konesans al fè diskisyon, diskisyon biblik. Ou kapab rive nan yon ti lye ou wè se yon bann moun k ap fè diskisyon biblik, ou rive yon lòt kote ou wè se diskisyon sou dwa, ou rive yon lòt kote se diskisyon filozofik. Donk sa pèmèt ke ou menm ou vin pran anpil konesans pandan w ap tande tèt pansant sa yo ki te konn ap fè kèk diskisyon sou kèlke sijè. Donk Chandmas, malgre entèvansyon udmo, e ki se Unité de maintien d'ordre, et la Direction départementale de l'Ouest, DDO, yo tante pou yo kapab menteni lòd nan espas sa yo, 1er janvier 1804. Difisil. 2004. 200 ans. Men nou, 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 men nou. Nan peyi m solèy leve chak jou. Se kankou m te nan paradi. Pou jan bèl. Dlo m sot vann. Men ou vann kanmenm, ou pa pè lè w ap sot anba a? Ah, ou konnen, e dlo m ap vann. M pa tèlman pè. Men ou vann kanmenm? M vann yon ti bagay kanmenm, wi. Kòman ou konprann jan bagay la ye? Si, kòman ou konprann li? Bon, ou konnen, oblije m pran lari. Ou gen madanm, pitit, tou sa? Wi. Ok. Se nou la pou monte a la. Pa gen moun, okenn moun nan lari, lari blanch. Kote w konn abitye vann? Anba lavil, wi. Ou te gentan achte? Wi, m te gentan achte. M fin vann, m ale. Moun, men kounye a pa gen moun ankò. Men ou menm, èske chak jou w al Kwabosal? Kwabosal, e la m bat ti mizè m, e la pou m bat ti mizè m pou m bay timoun yo manje. E la m bay timoun yo, e la m bay timoun yo manje, se la, e la m peye lekòl m mete yo. E la m peye lekòl mwen mete yo, tout bagay, anfen ditou. Men sa k pase non manman, depi maten w di l te gentan kòmanse pran, men kounye a manman w te byen bonè. A di w moute byen bonè a, poutèt moun yo la m pa ka pase. An men anba Kwabosal, anba Kwabosal pa gen tire? An non, Kwabosal pa gen tire. Ok. Manman depi kilè w ap viv Kwabosal cheri? Depi kilè w ap vann Kwabosal? Mwen menm depi kilè m ap viv nan Kwabosal depi 2001. Depi lè w ap vann la? M Kwabosal mwen, m pa pase. Ou pa janm wè yon sitiyasyon parèy? Non, m pa t konn bagay sa yo. Paske lè nou te andeyò, sa nou te konn ap vin vann nan Kwabosal, Kwabosal potko kraze konsa, se grenadya, bagay bannann, chabon nou te konn ap vin vann nan Kwabosal. Bagay sa yo, kounya, pandan n ap tande kout bal sa yo, nou pa ka, a gen moun menm ki pati, tèt yo pati, yo pa konprann anyen ditou. Sa Kwabosal, m pa konnen yo. Men se la pou nou pase, mwen pou m la pou m pase pou m vini, m pa kapab. Sòti la ki kote? La bò kote. Bò palè. Bò palè. Sa k gen la? Oh, mezanmi pitit. E jis bò penitansye pou nou travèse pou nou vin la. Sa k fè sa? Men mwen, men mwen, men mwen! Men mwen, men mwen! Men mwen! Anmwe! Zanmi entènot, gwo bonswa pou nou tout. Nou trè kontan rantre lakay ou. Jodi an, se samdi, samdi 23 mas 2024. Ebyen, jodi an la, nou o nivo de Chandmas. Jan w ap konstate l, se yon Chandmas ki pratikman blanch, ok, pa rapò avèk gwo afwontman ki genyen ant nèg ame yo avèk lapolis nasyonal. Ebyen, selon premye eleman enfòmasyon yo, lapolis ki sot pase nan perimèt la la ki mande tout moun ki jisteman pa jounalis oubyen ki ap fè yon aktivite kèlkonk bay espas la, ebyen jan w ap konstate l, w ap wè se kèlke grenn moun ki poko vide lè lye ki nan espas la avèk kèlke konfrè jounalis ki nan perimèt la. Tout machann telefòn ki te la a gentan pliye bagaj. Ebyen. Ebyen, tout moun gentan pliye bagaj. Ebyen, ou kapab konstate se moun k ap vide lè lye. Ou kapab remake se yon Channmas ki prèske vid. Ok, pa rapò avèk jan sa konn abitye ye nan espas la. Nou pral fè yon ti desann pi ba, anba, fò n presize w ke zòn bò Palè Nasyonal, bagay yo pa twò yès non, men nou pral fè yon ti avanse e pou n kapab fè w wè kòman anba a ye nan moman ke n ap pale a la. E fòk nou presize tou genyen plizyè cha blende ki ap siyone zòn nan, ki ap vire nan divès kwen, ok, genyen tou plizyè patwouy polisyè ki mase nan divès kwen estratejik ke nou menm nou pap kapab montre w, pou rezon estratejik lapolis yo, nou pap kapab montre w nan ki pwen ke plizyè patwouy sa yo yo menm yo ye, ebyen nou kapab di se yon Channmas ki pratikman vid, jan w ap konstate l pa rapò avèk flo dafwontman ki renye nan zòn sa yo depi kèk jou e presizeman jodi an nèg ak zam detèmine pou yo kapab fè echèk avèk lapolis men nou remake polisye yo ki redouble yo defò. Premyèman, yo fè yon BA Yo mande popilasyon sivil la kite espas la pou yo kapab mye gen kontwòl zòn nan, pou yo kapab mye sène tout endividi ki ap rantre nan espas la ki jisteman pa konsène oubyen ki move je si w vle, ebyen yo mande yo kite espas la. Vwala, ou kapab remake la gen yon blende ki ap siyone espas la, ki ap omwen sekirize perimèt la, jan w ap gade l la, ebyen pou dè rezon estratejik nou pa ka montre w kote ebyen polisye yo yo menm yo mase e pou yo kapab jisteman genyen kontwòl. Vwala, vwala. Dèyè tou 2004 la tou, talè a la sot genyen gwo afwontman antre lapolis nasyonal avèk nèg ak zam. Ok. Jan m sot di w la, pou dè rezon estratejik, mwen pa kab montre w nan chak kwen, ebyen gen dè patwouy polisyè ki poste, men ou mèt fè m konfyans, genyen plizyè patwouy polisye ki poste nan espas la pou kapab bay yon repons otomatik avèk divès nèg ak zam ki jisteman te vin simen latwoublay nan perimèt Channmas la. Ok, nou, lòt bagay ke nou ap bay, vwala. Sa w ap kapab tande la, se detonasyon, ebyen, divès moun tou ki te nan espas pi ba, ki te nan zòn anba lavil, ou pave, etsetera, ebyen, yo monte. La madam nou ap kouri monte wi, te gen tire anba talè a? Ebyen, men w ap kouri al lakay ou. Vwala, li di l p ap ret nan malè a, ebyen, sitiyasyon an ki yon ti pe konplike, zòn anba lavil, nou ap fon ti avanse pou n kapab fè w viv kòman sa ye. E fò n presize ke zòn nan sansib anpil wi. Zòn nan sansib, jan w kapab gade konfigirasyon zòn nan, ou kapab wè se yon zòn ki pratikman dezèt. Ok, de tanzantan, flo katouch ap chante nan zòn sa. Ok, men enfòmasyon ke m te vle bay la talè a, la pli presizeman dèyè do tou 2004 la, nou konnen genyen nèg nan katye Belè ki jisteman ap simen latwoublay depi kèk jou. Ebyen nèg sa yo sot monte, ebyen pou yo kapab wè si yo te kapab anvayi espas la. Men gras avèk efò ke lapolis nasyonal li menm li redouble, ok, efò lapolis nasyonal redouble, ebyen sa ki pèmèt ke polisye yo repouse endividi sa yo ki te gentan rive tout nan zòn sa yo dèyè tou 2004 la, ebyen e yo jisteman repouse yo. Paralèlman, genyen tou baz Boyd la ki sou Fò Nasyonal, ebyen depi maten nèg yo tou ap eseye wè si yo te kapab simen latwoublay nan perimèt baz Boyd la, lè nèg yo atake baz Boyd la menm, ebyen vwala. Detonasyon, jan w ap tande l la la, ebyen, jan m t ap di an, nèg yo yo menm ki bay baz Boyd la yon repons, ebyen otomatikman nèg Boyd yo, yo menm yo fè rezistans avèk nèg yo, yo reponn nèg yo valableman, ebyen nèg yo yo menm yo un petit peu chase yo de espas bò kote.